Mèsi. Tout moun mèt chita. Premyè dam Repiblik la, Premye minis la, Prezidan Chanm Depite a, Senatè ki reprezante Prezidan Sena Repiblik la, Prezidan Kou Kasasyon an e Prezidan Konsèy Siperyè Pouvwa Jidisyè a, Majistra Machan Desalin, Medam, Mesye minis yo, Senatè Gracia Delva. Kòmandan an chèf AI e manm Wo Eta Majò Fòs Ame Dayiti. Manm Wo Kòmandman de la Polis Nasyonal Dayiti. Tout gran komi de Leta ki la a, reprezantan kolektivite teritoryal Machan Desalin yo, kowòdonatè gwo estrateji Karavàn Chanjman an, reprezantan kowoperatif agrikòl yo, fanm ak gason nan Machan Desalin, konpatriyòt mwen yo. Manm près pale, ekrit e televize. Frè m ak sè m yo. 17 oktòb se yon dat sakre pou peyi Dayiti. Se moman kote ke nou komemore yon evènman ki tris anpil, anpil nan istwa peyi nou. Se yon tach ki kole nan istwa peyi Dayiti kòm pèp lib, pèp ki goumen ak gwo fòs fènwa pou nou bay lemonn antye yon kokenn chenn egzanp. Nou te montre tout pèp sou latè ke esklavaj se yon move pratik ki dwe sispann e yo dwe derasinen l kèlkeswa jan yo pratike l oubyen kote li egziste. Pou sa te ka fèt, Desalin te kanpe kinalaganach kont divizyon ki te genyen nan koloni Sendomeng. Li te pèmèt ke tout pitit peyi a rasanble e yo te vin fè yonn. Kèlkeswa kiyès ki te manman w, kèlkeswa kiyès ki te papa w, kèlkeswa koulè ou te ye. Se pi gwo leson nan istwa peyi Dayiti. Se yonn nan pi gwo leson pou limanite lè nou te montre lemonn antye kisa ka fè nan tèt ansanm. Kidonk, Repiblik Dayiti se yon referans pou tout pèp sou latè ki renmen libète, ki vle travay pou diyite, pou lapè, pou linyon, pou lajistis, pou respè dwa tout moun, pou enklizyon, pou pwogrè, tankou bon jan edikasyon pou tout timoun, pou tout jèn, pou tout sitwayen k ap viv sou tè sa. Se sa Papa Desalin te genyen kòm pwojè. Se sou pwojè sa a m ap gade pou m pouse pou pi devan. Anpil moun pa kontan. Gen anpil gwoup ki pa kontan. Men m pwofite 17 oktòb la, jan senatè Gracia sot di l, se yon bourik ki gen on makout sou do l. Gon bò ki gen bon bagay, pwovizyon, lajan, tout bagay ladan. Epi lòt bò a, nou wè y ap konble l ak wòch, ak kawotchou, ak tout lòt sa nou konnen yo. Sa vle di ekilib la pa fèt. Jodi a, Lè m pran desizyon, mwen di fòk peyi a gen kouran 24 sou 24, se ekilib sa m mande ki pou fèt. Ekilib kote zafè peze souse a. Peze souse kote manmèl la nan sèl bouch la. Ekilib sa a, se li m mande e se pou li m ap travay jodi a. Sa fè anpil moun fache. Men, nou pa gen de chwa, nou gen yon sèl. On sèl pou nou fè les oubliés de la République. Moun kote yo bliye nèt yo. Moun tankou nou menm ki devan m nan la. Nou sot tande majistra pale de lekòl pwofesyonèl pou jèn yo. Men, nou konnen, mwen gentan inogire pandan 20 mwa twa lekòl pwofesyonèl e gon katriyèm kote mwen jwenn yon lokal ke administrasyon prezidan Martelly a te konstwi nan Waf Jeremi, ki jodi a gen 4000 timoun k ap aprann metye ladan l. Apre nou te fin goumen pou libète nou, malerezman, nou pran yon lòt chimen. Chimen divizyon. Chimen tout pou mwen, zafè pou lòt yo. Chimen chire pit. Chimen kraze brize. Chimen trayizon. Jodi a, se jou pou nou tout Ayisyen, kèlkeswa kote nou ye, pran konsyans de sitiyasyon ak avni peyi nou an. 17 oktòb, jou nou salye memwa gwo nèg ki se Jean Jacques Dessalines nan, pou sa li reprezante pou nou, pou nasyon an. Nou tout dakò ke nou dwe chanje fason ke n ap viv nan peyi a pou ke tout Ayisyen ka viv nan lapè, pou nou ka travay pou peyi a ka itilize tout resous li pou tout pitit li ka viv pi byen. Pafwa, gen moun ki dirije peyi sa, men ki menm rive yo pè pale de resous ke nou posede. Kouman on prezidan de la Repiblik ki gen chay sou do pou dirije on peyi ki gen 27 750 kilomèt kare, on peyi ki gen 11 milyon 500 mil moun k ap viv ladan l, on peyi ki gen 4 milyon frè nou, konpatriyòt nou k ap viv lòt bò dlo, ou pè pale de resous peyi a? Poukisa pou n pa ka di ke peyi sa a gen petwòl, li gen lò, li gen kwiv, li gen tout bagay anba tè ki ka pèmèt li devlope pou kont li? Poukisa pou n pè di sa? Nou pè di sa, se paske pafwa nou pa konnen si lè on moun rive prezidan, chay ki sou do w la, fò w kapote l. Enben, jodi a, mwen pare pou m di nou, peyi Dayiti gen resous anba tè l ki ka pèmèt ke peyi sa a sispann pote kwiy li bay moun. Peyi Dayiti gen resous anba tè l ki ka pèmèt batay k ap fèt pou devlope peyi a, li ka devlope avèk resous sa yo. Men malerezman, pafwa, nou pèdi repè nou. Nou pèdi wout kote n pwale. Se tankou nou konn konprann nou pran wout pou n ale Gonayiv, epi lè n gade se Pòtoprens nou pwale. Se poutèt sa, mwen ap di l jodi a, lè m te fin prete sèman 7 fevriye 2017 la, Mwen jwenn on peyi kote pwoblèm enfrastrikti se yonn nan pi gwo pwoblèm ke peyi sa a, pou mwen, li te genyen. Mwen vle pale o pase, poukisa m di li te genyen? Se paske jodi a, nan Machan Desalin, 100% enjenyè ak teknisyen ki sot travay jou e nwi pou mete kanpe premye santral ibrid, sa vle di on santral ki mache ak solèy ak gaz, kanpe nan Machan Desalin, 100% moun sa yo, se Ayisyen yo ye. Pa t gen blan k te vin travay nan santral Desalin nan. Santral Machan Desalin nan. Kay papa Desalin, nou konnen kòman l ta kontan jodi a. Si l te wè, li te vivan pou l te gade, se Ayisyen sèlman, pitit li, ki sot bay kouran nan Machan Desalin, k ap kontinye travay pou ke premye santral modèn ki mache ak solèy ak gaz ke EDH posede, se nan premye kapital peyi a l ye. M vle pale de vil Desalin. Pèp ayisyen, mwen te gade sou modèl tèt ansanm papa Desalin nan, pou nou te mete Leta nan sèvis pèp la. E se pou sa, lè nou wè n ap itilize tout sa Leta posede, tout moun ki gen konesans nan Leta, pou enstitisyon yo kapab fè travay yo pi byen, pou Leta bay plis sèvis, pou pèmèt Latibonit ki se poto mitan agrikilti a, Latibonit kote sa gen 1 an e kèlke mwa mwen te la, nan vale a. Jan nou pran desizyon pou n kontinye travay nan vale Latibonit la avèk refòm n ap fè nan zafè blòk pwodiksyon yo. M ap pwofite salye peyizan, agrikiltè, travayè nan vale Latibonit ki la ansanm avèk nou nan machan jodi a. Blòk pwodiksyon sa yo ke n ap goumen pou nou mete sou pye, nou te derape, gen 12 blòk, jodi a, mwen fenk aprann gen 30 lòt blòk ki enskri, sa vle di gen 42 kowoperativ agrikòl kote yo chak, yo met tèt yo ansanm pou yo mete 21 000 kawo tè an valè ansanm. Men vrè modèl, men sa papa Desalin te mande a. Pandanstan sa, mwen konnen gen anpil moun ki pale de zafè angrè moun ap fè kòripsyon nan yo. Gen anpil moun ki pale, tankou jan majistra a sot di l, pou zafè drenaj nan plèn nan. Men jan nou konnen an, nou p ap ka fè tout bagay yo yon sèl kou. Paske travay yo anpil. Yo travay yo anpil, anpil. Li mande anpil konpreyansyon, anpil pasyans ki soti bò kote nou tou. Mwen konnen pwoblèm yo tèlman gwo, nou ta renmen fè tout bagay on sèl kou. Men malerezman, li p ap ka fèt konsa. Mwen te itilize modèl Papa Desalin nan, paske m konprann ke enjistis sosyal, dwa moun ki pa respekte, ak kòripsyon depi endepandans peyi a, fè ke Ayiti, peyi nou an, toujou gen enstabilite, chirepit, dezòd ki fè, malgre tout gwo moun ki konn reflechi ke peyi a pwodui, malgre tout gwo bagay ke pèp ayisyen sa a fè nan istwa l, nan moman sa yo, peyi a fin degrade nan men nou. Si 214 lane apre premye janvye 1804, si 212 lane, nou menm, nou menm, Ayisyen parèy Desalin, nou fin touye l, se pa t blan k t asasine Desalin, se nou k te touye l, Ayisyen parèy li, pou jan li menm li te reflechi pou te retire nou, mete nou sou wout chanjman, sou wout devlopman tout bon. Papa nasyon an, nou kontinye nou menm ap goumen toujou, se kankou nou di nou pa renmen peyi sa a. Tout Ayisyen jodi a, an nou fè yon gwo rèl solanèl pou nou tout ka pran konsyans ke nou dwe sispann ak zafè divizyon, chire pit, zafè enjistis, eksklizyon, vyolasyon dwa moun, trayizon ak kòripsyon. Anpi pou nou tout met tèt nou ansanm pou nou mache nan chimen devlopman an. Jodi a m ap mande, sitou tout gwoup moun ki reprezante elit yo nan peyi a, sitwayen ki nan sektè ekonomi yo, ti machann, gwo machann, moun k ap pwodui, moun k ap revann, moun k ap envesti pou bay lòt travay, sitwayen ki nan politik yo, nan tout nivo, soti nan militan politik, an pasan pa azèk, kazèk, delege vil, majistra, vis delege, delege, depite, senatè, minis, premye minis, jiska prezidan. Entèlèktyèl k ap panse pou sosyete a, k ap ekri, k ap anseye nan lekòl yo, moun ki nan asosyasyon sosyete sivil yo. Tout gwoup moun sa yo ki depi 1804, depi divizyon ki mennen nan asasina Desalin nan Pon Wouj an 1806 e ki pa janm antann yo pou yo bay peyi a yon lòt direksyon. Jodi a, antanke prezidan peyi a, mwen gen yon sèl mesaj pou tout Ayisyen, tout konpatriyòt, tout moun alawonnbadè ki bouke ak soufrans, ak enjistis, ak eksklizyon, ak lavichè, ak grangou, ak kòripsyon, ak chirepit, ak trayizon ki lakòz Ayiti pa ka rive nan nivo kote nou tout vle a. An nou mache men nan lamen pou nou ka kwape tout jèm divizyon ki fè nou pa ka mete tèt nou ansanm pou nou chanje Ayiti. Se tankou jan majistra a li sot di l, men mwen menm, m ap di jodi a, èske Petyonvil gon ri ki rele ri Janjak Desalin? Èske Machan Desalin gon ri ki rele ri Aleksann Petyon? Jodi a, m panse, majistra, s on nesesite pou nou, pou ke vil Machan Desalin gon ri k rele ri Aleksann Petyon, pou ke Petyonvil, majistra Petyonvil la k ap tande m, k ap gade m la, gon ri nan Petyonvil ki rele ri Janjak Desalin. Linyon fè lafòs, se ak sa n te goumen pou n te gen endepandans nou. Jodi a, fò wouj ak nwa, fò rich ak pòv, fò peyizan ak nèg lavil ka met tèt yo ansanm pou n retire peyi a nan sa l ye. Batay kont kòripsyon an, li pa ka on batay pou nèg vin fè l pase tankou pwosè konsolidasyon. Batay kont kòripsyon an, lajan Petwo Karibe a, pa gen pèsonn k ap fouye l nan twou, paske mwen menm mwen di l, depi premye jou 7 fevriye 2017, mwen te di l batay kont kòripsyon an se batay pa m li ye. On nèg ki te manje lajan Leta, on nèg ki pran kòb Leta ou fè fòtin, richès ou ak li, jodi a, moman an rive pou w vin rann kont. Men kont pou w vin rann nan, pa gen pèsonn k ap pase pa anba pou vin pran batay kont kòripsyon an, pou inosan al nan prizon, epi koupab yo ak gwo vòlè yo, se yo ki nan lari. Batay sa a, se batay pa w. Batay sa a, se batay ki pou retire w nan fènwa. Batay sa a, se batay ki pou konstwi lekòl pwofesyonèl nan tout komin nan peyi a. Batay sa a, se batay ki pou entèkonekte komin yo. Tout komin nan peyi a yonn ak lòt. Batay sa a, se batay pou moun sispann fè sifaktirasyon nan peyi a. Se yon batay lè, pa egzanp, santral ibrid k ap limen Machan Desalin nan. Premye pwojè ki te rive vin jwenn mwen, m te wè 7 milyon dola. Jodi a, Leta poko depanse 1 milyon dola, vil Machan Desalin gentan limen. Se batay kont kòripsyon sa. Se li nou mande jodi a. Se pa yon batay pou nèg ap met gwo kòb deyò. Lè yo fin met gwo kòb deyò, epi pou yo kache bagay la anba tab. Pwosè Petwo Karibe a, pwosè lit kont kòripsyon an p ap pase tankou pwosè konsolidasyon an, kote 3 moun ki te koupab yo tou le 3 te vin prezidan Dayiti. Li p ap pase konsa. Pwosè sa a, m pran chaj. L ap fèt jan sa dwe fèt. Prezidan de la Repiblik, chèf de Leta, m pran chaj. L ap fèt. Pwosè a ap fèt. Pa gen moun k ap vin kanpe pou al leve frè m ak sè m nan katye popilè ki pou al travay pou ou pou kase fèy kouvri sa. Tout moun ki te manje lajan Leta nan move kondisyon, se pou vin rann ni. Paske kòb Leta nou bezwen l jodi a. Pa gen. Batay sa a, lè m te vin devan nou. M te vin devan nou, m te mande nou pou nou ban m bilten vòt nou pou m al dirije nou. Mwen te di nou bilten sa a se yon bilten nou pral met non bank, se pa non yn nou pral mete l. Moun Machan Desalin, jodi a, nou kòmanse al labank nou retire bilten nou, paske Machan Desalin gen limyè. Machan Desalin, teren foutbòl ap konstwi. Majistra ane pase te ban m on ti, nou konn bib ki rele Nouvo Testaman, ti bib piti a? Ane pase se on ti bib, jodi a, majistra ban m on Louis Segond. Nou konn gwo bib? Nou konn wè gwo bib? Enben, kounye a, nou wè bib la tèlman lou, se premye minis la m lonje l ba li. Chay la lou, menm pote m pa ka pote l, wè m lonje l bay premye minis lan, ki se chèf gouvènman an, paske majistra a konn sa l vle, senatè Gracia Delva k sot pale la konn sa yo vle, e sa yo vle, yo vle byennèt pèp ayisyen, menm jan papa Desalin te vle byennèt pèp sa a. M ap repete ankò pou konpatriyòt mwen yo, tout sitwayen ki poko vle kwè ke mwen gen yon sèl misyon, yon sèl vizyon pou Ayiti, yon sèl objektif kòm chèf Leta ayisyen, mwen menm ak gouvènman an ap fè tout sa nou dwe fè, tout sa nou ka fè pou nou transfòme Leta ayisyen an, pou nou goumen kont enjistis, kont vyolasyon dwa moun, kont kòripsyon, pou pèp la sispann pase mizè nan tout sa l ap fè ak tout sa li vle fè, jan lalwa peyi a di sa dwe ye. Pèp sa a, li soufri twòp. Nou rive nan yon moman kote jodi a, Leta ayisyen, fò nou mete l o sèvis nasyon an. Mwen deja pale ak premye minis lan pou li pran tout dispozisyon ki nesesè pou l fè minis yo, sekretè deta yo ak direktè jeneral, direktè sèvis yo tout kote nan peyi a, pou yo travay avèk plis efikasite pou yo ka bay pèp la bon jan rezilta nan yon ti tan ki trè kout, paske pèp la bezwen kòmanse wè klè. Pèp la bezwen kòmanse wè ke Leta ap travay pou li tout bon vre. Dayè, se poutèt sa, mwen deja valide nan refòm OMRH la, ke m remèt Premye Minis lan dokiman an pou ke administrasyon piblik la kòmanse bay yon lòt kalite sèvis kote ke raketè ak kòriptè tout plim, tout plimaj pa gen plas yo ankò. E m pwofite okazyon sa pou m di moun nan sistèm imigrasyon peyi a, moun ki ap fè moun pase mizè nan zafè paspò, ke mwen menm, li rive nan zòrèy mwen, gen pwoblèm nan zafè moun k ap fè paspò nan peyi a, sa vle di rakèt la retounen la pli bèl. M tou di nou, kòmanse mache sou kote, paske nou pral rive sou nou. Paske lè on malere, se 6000 goud ke Leta di pou l peye pou l fè paspò l, se pou l peye 6000 goud pou l fè paspò l. On raketè. Men, jan m di l la, rakèt pa ka vini, se li menm ki fè plas ak sa ki nòmal anndan administrasyon piblik la. E direktè DGI, m wè la, direktè dwàn, enspeksyon jeneral finans, yo oblije pral met tèt yo ansanm pou ke Leta ka kolekte plis lajan pou l ka envesti plis nan devlopman. Jan nou sot tande majistra a sot di l la. Se pa pèsonn ki ka vin chanje peyi sa a pou nou. Se nou menm. Chanje peyi a se nan men nou l ye. Chanje peyi a se nan men moun nou bay dirije l yo l ye. Se nou ki pou met tèt nou ansanm pou n konnen ki bò n pral a peyi nou. M ap di l ankò, m ap kontinye montre l, tankou jan m fè l nan 20 mwa 10 jou depi nou ban m dirije peyi a, m ap vin goumen ak anpil bagay. Men, m p ap goumen ak pyès moun. Ke ou fanm, ke ou gason, ke ou gen anpil kòb, ke ou pa gen kòb ditou, ke ou se blan, ke ou se nèg. M ap travay ak tout moun, san pran souf, kèlkeswa pozisyon politik ou. Menm si w nan lopozisyon, menm si w nan se moun pa m, menm si ou nan lopozisyon radikal nèt, jodi a, mwen di l, Ayiti ka vin miyò si nou tout deside pou nou mete tèt nou ansanm. Si nou tout deside sou yon vizyon pataje, kote m di peyi sa a pa ka viv san wout, san dlo, san kouran. Nou sot tande majistra a. Tiyo ki pase anba vil Machan Desalin, jodi a tiyo sa yo, yo bouche nèt. M byen kontan m te wè direktè DINEPA ak la tou. Sa vle di m kwè majistra a, tout sa l di yo la nan gwo bib m sot remèt premye minis lan, e tout moun k ap travay nan Leta a, yo la pou yo montre majistra a, pou yo montre senatè Delva, pou yo montre depite, senatè, lòt majistra ki nan peyi Dayiti, ke yo menm yo la pou travay pou Leta. Pèp ayisyen, jodi a nan gwo jou sa, m ap mande nou tout pou nou gade byen kijan 214 lane apre endepandans, 212 lane apre nou fin touye Desalin, èske kraze brize, èske eskonbrit, èske briganday toutan men nan men Ayiti sou wout pwogrè? Sa vle di, nou p ap janm ka met peyi a sou wout pwogrè tout bon vre si se nan briganday, si se nan kraze brize, si se nan rayi yonn lòt, si se nan fè manti sou moun nou rete. Nou p ap kapab kontinye ap jwe jwèt moun ki pa vle Ayiti tounen gran peyi li te ye lè yo te rele l, tankou yo di l nan lang franse, la perle des Antilles. Mwen konprann ke nou bouke. Mwen konprann ke tout Ayisyen, tout kote enpasyan pou yo wè Ayiti chanje tout bon vre. Mwen konprann ke jèn yo vle pi bon lekòl, pi bon inivèsite, pi bon lekòl pwofesyonèl. Lè nou fè sa, biznis yo p ap oblije al chèche etranje pou vin jere otèl pou yo, pou vin dirije makèt, izin, magazen, pou vin fè travay plonbye, elektrisyen nan laboratwa medikal, nan biwo elatriye, kote ke nou te ka mete pitit peyi a nan travay. Mwen renouvle angajman m pou m travay ak tout moun nan tout sektè, piblik, prive, sosyete sivil, sendika, inivèsite, katolik, vodouyizan, pwotestan, franmason, agrikiltè, kontremèt, chapantye, fewonye, ferayè, tout Ayisyen pou nou mete men nou pou n chanje jan peyi nou an ye jodi a. Men, menm jan ak yon pyebwa ki plante jodi a, l ap pran tan pou li kapab pote fwi, se menm jan efò gouvènman an ap fè jodi a pou devlope peyi a. Se pa ak yon kout zeklè nou ka wè bagay sa yo chanje. Fòk nou travay di anpil pou nou ka jwenn rezilta. Nou sot wè l! Nou sot wè l nan Machan Desalin. Teknisyen edh yo sot travay lajounen kon lannuit. Tout lannuit yo sot travay la. Nou wè rezilta a. Wi, mwen konnen tou fòk Leta fè plas pou jenn yo. Jenn yo ka pote konesans yo aprann lekòl, enèji ak entèlijans yo pou mete plis dinamis ak inovasyon nan administrasyon piblik la. Se sa k fè OMRH òganize konkou pou tout moun ki vle travay nan sèvis piblik antre nan Leta san parenn, san marenn. Sa vle di, jenn gason ak jenn fanm k al lekòl, ki aprann, jodi a fò w siveye konkou sou entènèt, sou rezo sosyo, siveye konkou nan jounal, konkou Leta ap fè. Ou pa bezwen gen parenn. Ou pa bezwen gen marenn. Vin nan konkou menm jan mwa k sot pase a, gen konkou ki fèt pou 100 enjenyè ki pral bay kout men atravè meri repiblik la. Men gen 700 enjenyè ak achitèk ki patisipe nan konkou sa a. E poutan, 100 ki rive an premye yo, se yo yo chwazi. Moun sa yo pa t gen parenn. Moun sa yo pa t gen marenn. Moun sa yo, se tèt yo, se sèvo yo, se entèlijans yo ki fè jodi a yo pral travay. Se konba sa yo m ap mennen. Se sou chimen rezilta pou regle tout pwoblèm ki fè peyi Dayiti pa vanse ke m ap mache. Mwen mande nou koupe fache ak konfwontasyon. Leta se pou nou tout. Se pa pou yon moun ak yon ti gwoup moun ni yon gouvènman. Leta se pou tout moun. Pa egzanp, jodi a, kouran ke Leta fè efò mete nan Machan Desalin, kouran sa a se pou tout moun. Men atansyon, kouran nan tout peyi sou latè, se peye pou peye pou gen sa. Moun Machan Desalin, etid ki fèt nan Machan montre ke nan vil Desalin ak 2 lòt seksyon kominal ki entèkonekte, gen plis pase 6000 kliyan. M konnen nou se moun ki respekte tèt nou, nou se moun ki renmen wont. M konnen nou p ap fè m lèd devan EDH. Paske lè m te fè reyinyon nan palè ak direktè jeneral EDH la, m di l se san kondisyon pou Machan gen kouran. Li te poze m kesyon, e pou moun yo peye, prezidan? Mwen te di l, moun sa yo m konnen an, yo p ap fè m wont. Y ap peye kouran yo. Moun Machan, kouran, pa bliye, mwen vle travay nan ti tan trè kout. M konnen yo kòmanse, yo pral kòmanse avèk nou a 14 è, pou yo monte 16 è. M ap goumen pou n rive 24 sou 24 la avèk nou toutswit. Men se pou yo wè kòman, paske m kòmanse gen rapò ki kantite kouran nou boule leswa, sa nou boule lajounen. Sa vle di nou menm fè efò pou ke lè EDH bezwen pou l achte gaz, paske pa bliye nou gen yon santral 1900 kilowat ki la. Sa vle di 1,9 megawat. Se yonn nan pi gwo santral nan ti vil tankou ki gen kantite moun sa yo, m di 30 fanmi, 36 000 fanmi, se yonn nan pi gwo santral ke nou mete nan peyi a. Sa vle di, pou ti vil ki nan dimansyon sa a, Mwen vle pou nou konprann sa, si nou menm, nou p ap mache ak Leta pou nou kapab peye kòmsadwa, lè nou resevwa bòdwo yo, n ap gen anpil pwoblèm nou pou n ka rive sou 24 sou 24 la. Pèp ayisyen, èske Ayiti ka kreye plis travay nan yin yang, nan kraze brize, nan divizyon ak chire pit? Eksperyans montre ke okenn peyi sou latè pa ka rive devlope san ke yo pa kreye bon jan anviwònman ak bon kondisyon travay pou moun ki gen lajan ka envesti lajan pou yo kreye richès nan peyi a, pou yo bay moun travay. Nou rekonèt ke l ap pran tan pou nou chanje tout sa ki fè peyi a gen pwoblèm nan tout sektè. Gen moun ki di mwen manyen twòp dosye. Anpil moun. Gen moun ki di m manyen twòp dosye an menm tan. Gen lòt moun ki di gouvènman an pa travay ase. Men fò m di nou, dosye ke nou manyen yo, travay ke gouvènman an ap fè yo, gen anpil nan travay yo se tankou lè w ap konstwi yon kay, lè w ap fè sòl la pa gen moun ki wè kay la. E poutan, prèske 40 pousan lajan kay la se nan sòl la, se anba tè l ye. Sa vle di, gen anpil travay ke gouvènman ap fè, gen anpil jefò Leta ap fè jodi a. Men, mwen ta renmen nou poze tèt nou yon kesyon. Èske gouvènman an ka annik travay sou sante, men l kite edikasyon? Oubyen l ap travay sou enèji, li bliye agrikilti? Èske gouvènman an ka konstwi lekòl, men li pa konstwi ayewopò, pò maritim, elatriye? M mande lidè politik yo pou nou kontinye chita ansanm, pou nou travay sou kokennchenn priyorite ki se chanje jan Leta a fonksyone a. An nou antann nou sou gwo kesyon sa yo ki kreye enstabilite politik, ki twouble lapè sosyal, se nan tèt ansanm sa a ke nou ka ede peyi a rezoud anpil pwoblèm. Pandan n ap kontinye chache antant sou sa nou poko dakò yo, an nou fè sa san bri, san kraze brize, san kont, k ap konplike sitiyasyon ekonomik peyi a plis, k ap fè envestisè pè vin envesti nan peyi a. Touris ap pè vin vizite nou. Peyi a pa pwodui dola, se nan sa nou pwodui ak sèvis ke l ofri l ap kapab mennen dola nan peyi a. Alò, an nou kreye bon jan anviwònman politik ak lapè sosyal pou sa ka fèt. Se pa nan kraze brize, se pa nan hing hang, se pa lè afè kraze lari a ak boule kawotchou ki vin tounen yon metye, nou panse ke nou ka rezoud pwoblèm. Moun sa yo ki jodi a fè boule kawotchou sou asfat tounen yon metye, n ap konprann ke asfat sa yo, yo koute Leta yon pakèt lajan. Lè nou deside nou boule kawotchou sou yo, se pitit nou k pral peye sa. Lè gen gwo twou ki fèt sou wout yo, se pitit nou k pral peye l. Jodi a, mwen mande tout moun, mwen mande tout moun, nou ka pa dakò sou kèk bagay san ke nou pa oblije detwi. Opozisyon pa vle di fòk youn tire tiye sou lòt. Ap gen eleksyon nan lane 2019 la. Prepare pwogram nou pou nou montre kisa nou pral fè ki pi bon pou pèp la, pou l ka vote pou kandida pa nou yo. Se sa sistèm demokratik la ye. Se nan eleksyon ak altènans politik pou nou jere peyi Dayiti. Men se pa nan anachi kote ke chak prezidan ki monte, yon gwoup moun vle boulvèse peyi a. N ap kraze, n ap brize depi 1986. Sa sa pote pou nou? Kisa l pote pou nou? Lamizè, chomaj, grangou, enstabilite politik se ledmi pwogrè. Enstabilite politik se yon pwazon vyolan ki la pou kraze rèv jenès la. Chak fwa nou fè on pa ann avan, enstabilite politik fè nou fè 10 pa ann aryè. Fòs fènwa yo touye Desalin. Depi jou sa a, nou pèdi wout enklizyon sosyal la. Jodi a, ann nou met tèt nou ansanm pou nou asasinen lamizè. Ann nou met tèt nou ansanm pou nou asasinen soudevlopman. Ann nou monte yon konplo pozitif pou nou asasinen linyorans. Ann nou asasinen blakawout la k ap kenbe peyi a nan fènwa. Kouran 24 sou 24 la pa ka yon rèv. Se pou tout Ayisyen, kèlkeswa kote ou rete ann Ayiti, ka gen aksè ak elektrisite. Pa gen wout pa bwa nan kouran 24 sou 24 la. Se yon sèl wout ki genyen ladan l, wout limyè a. Wout fènwa a, nou pa ladan l. Nou di l, ou ban nou pouvwa pou n te vin chanje peyi a. Ou ban nou pouvwa pou n te pran kouraj nou a de men pou nou ka atake gwo pwoblèm peyi a genyen, tankou pwoblèm blakawout, tankou pwoblèm chomaj, tankou pwoblèm grangou. Mwen konnen, e se pou sa n ap travay pandan n ap ranfòse pou ke dlo ka rive sou tè yo nan peyi a, men nou kòmanse, se sa granmoun rele boukannen pou tann bouyi a. N ap travay pou gon sistèm restoran kominotè ki genyen atravè tout peyi a. Bagay yo difisil, yo pa fasil, men n ap travay, n ap travay pou ou. Pèp ayisyen, pou nou pouswiv rèv papa Desalin nan, fòk nou kontinye travay pou ke tout Ayisyen ka gen aksè ak bon jan swen sante. Maladi pa konn ni rich ni pòv. Lekòl pa ka sèlman yon biznis pou moun fè lajan. Lekòl se yon byen piblik esansyèl pou nasyon an. Rèv papa Desalin se rèv pa m, se rèv tout Ayisyen. Se apati de lekòl ke nou kapab kòmanse fonde ideyal ak idantite nasyon ayisyen an. Gen yon pwovèb franse ki di, Tant vaut l'école et tant vaut la nation. Donk, se yon enperatif pou nou chanje kalite edikasyon nan peyi a, pou n pèmèt ke plis timoun ka ale lekòl kote y ap kapab vin sitwayen ki kapab reskonsab tèt yo ak fanmi yo. Se pou tèt sa, nou wè akonpayman, ankadreman ke nou chwazi pou bay jenès la, nou kòmanse mete sou pye yon gwo pwogram atravè ministè komès. Nou menm ki la devan m nan, nou menm jèn gason ak jenn fi k ap gade m la, k ap tande m, pwogram sa a, se pwogram PAPEJ la ki pèmèt ou patisipe nan pwogram konkou plan dafè e ou ka jwenn kredi a on to ki trè trè ba. M vle pale on to ki anviwon 3 pousan lan, 3 pousan chak ane pou k ap prete w kòb pou al fè biznis. E pwogram nan kòmanse, gen 150 antrepriz ki pase deja. Men, mwen vle di jodi a, 3000 antrepriz ki te patisipe yo, ladan yo ki te gen anviwon 15 mil jèn, nou di rès yo, nou p ap lage yo nan lanati konsa, ministè komès pral vini ak lòt fòm de kredi pou akonpaye nou, paske chak biznis ki ouvè se yon gwoup moun ke w retire nan povrete. E se pou sa nou pran gwo desizyon sa a, nou kanpe dèyè l e nou mande ministè komès atravè premye minis lan, chak 3 mwa fò gen 200 biznis ki ouvè konsa, biznis kote jenn gason ak jenn fanm ka kreye nan peyi Dayiti. Nan agrikilti, plenn yo pa ka rete ak bayawonn san dlo pandan Ayiti ap enpòte zonyon, lay, diri, mayi, pwa, lwil, leti, vyann poul ak ze nan peyi etranje, alòske pifò dlo peyi a al tonbe nan lanmè chak ane. Nou kòmanse travay pou n pote solisyon ak pwoblèm dlo a. Nou tande travay k ap fèt nan depatman Nòdès, kote n ap travay pou n sere 20 milyon mèt kib dlo ke larivyè Maryon te konn al jete e inonde moun nan Malfeti. Larivyè sa a ki pote jete chak ane 28 milyon mèt kib dlo, nou deside sere 20 milyon ladan. Men, travay sa yo, jodi a, se Leta ki pran chaj. M pwofite de moman sa a pou m voye yon gwo kout chapo bay ministè lagrikilti refòme a. On ministè kote mwen wè ke moun yo, kounye a yo kòmanse ap sekwe kò yo. Men m ap mande minis lan, menm jan rès gouvènman an, m wè gen anpil nan yo ki pa dòmi menm. Minis agrikilti a dòmi pa gen dwa nan zye w, paske gen anpil lòt travay ki pou fèt. Laboratwa Nasyonal di Batiman e dè Travo Piblik, ki jodi a deside akonpaye ministè travo piblik, ministè agrikilti, pou fè tout etid jewoteknik ak jewofizik nan peyi a, pou pèmèt baraj irigasyon konstwi atravè tout peyi a. Ministè agrikilti reveye w. Reveye w, jan m wè w kòmanse fè konkou pou jenn gason ak jenn fanm antre nan ministè a. Jan ke anpil nan direktè depatmanto ki gen la kounye a se nan konkou yo te pase. Jan konkou pou bak yo, biwo agrikòl kominal yo fin fèt, se pou nou kontinye. Kontinye pou nou rajeni ministè a, kontinye pou n fè jèn gason ak jèn fanm ka antre nan ministè a pou yo pote plis dinamis ak inovasyon pou n gen yon ministè agrikilti ki o sèvis agrikiltè yo. Pati politik, òganizasyon sosyete sivil yo, sektè prive, edikatè, travayè sosyal, fonksyonè leta, etidyan, tout Ayisyen, an nou mete nou ansanm. 214 lane apre gwo viktwa kont lesklavaj fizik ak lesklavaj mantal, pi gwo prèv lanmou pou peyi nou se lè n ap met tèt nou ansanm pou nou asasinen divizyon, pou nou asasinen kòripsyon, pou nou asasinen trayizon, pou nou asasinen mefyans ki anpeche peyi nou pran wout pwogrè ak devlopman tout bon vre. Nou tout ki nan elit yo, ke nou nan politik, nan biznis, oubyen ke nou se gwo entèlèktyèl, oubyen nan sosyete sivil, se responsabilite nou pou nou travay pou nou mete Ayiti sou ray devlopman. M pa t janm panse m te ka fè sa poukont mwen. M pa t janm kwè ke m te ka mete Ayiti sou wout devlopman poukont mwen. M pa t janm panse ke gouvènman an, palman an, pouvwa jidisyè ka fè sa poukont yo nonplis. Tout Ayisyen gen plas yo. Fòk tout moun pare pou respekte règ jwèt la. Règ jwèt la tankou batay kont kòripsyon an, batay kote gen moun k ap pike devan, epi answit lè ou wè jijman k pral fèt, talè w tande te vèvenn pral bwè. Pa gen pike devan nan batay kont kòripsyon an. Pa gen pike devan nan pwosè Petwo Karibe a. Pa gen pike devan nan moun k ap vòlè lajan Leta ki la pou vin rann kont sou lajan Leta w t ap vòlè. Fò lajistis fè travay li. Prezidan Konsèy Siperyè Pouvwa Jidisyè a k la. Prezidan Kou Kasasyon ki la. Mwen konnen ke Premye Minis la ap travay pou gade tout dosye, tout dosye minisyezman, pou byen gade yo, pou gen nèg ki vle gen gwo dosye k kache, bezwen kraze peyi pou yo pa jije yo. Tout òm. Peyi a ap rete jan l ye a pou vini devan lajistis pou vin rann kont ak lajan leta kote w achte gwo byen lòt bò, w ap fè tout kalite gwo bagay, epi sa w tande a pèp la nan kras. Jodi a m di l, pwosè sa a l ap fèt e l ap fèt an bòn e di fòm, l ap fèt san fòs kote. Ke w nan pouvwa, ke w nan lopozisyon, ke ou nan pèp la, kote w ye, depi w koupab, lajistis ap gen pou fè travay li. E lòt pati nan pwosè a ki enteresan, m pase premye minis la enstriksyon, nèg ki te fouye men yo nan lajan, anvan y al nan prizon PM, tounen ti monnen an pou nou paske estrateji karavàn nan bezwen wout. Tounen l pou nou tanpri. pou n fè wout, anpil kòb nan men nèg isit, yo bezwen kraze pwojè, kraze pou gwo zafè Petwo-Karibe a, tout bezwen kraze l pou lajan rete nan gwo kòf lakay yo. PM avan. Avan menm, tout sa w wè kote nèg gen gwo kòb nan men yo, kòmanse rele yo. Ou pa bezwen kòmanse rele yo piblik non PM, rele yo, konprann, a de, pale avè yo. Pou yo kòmanse foure men yo, konprann, remèt sa k nan men yo k pa pou yo. Annatandan, pati penal la, y a pran l. Y a pran pati penal la. Règ jwèt la fò l respekte. On nèg p ap konprann ou leve, tout bagay w al avèk li, epi jodi a, malere ki pa t gen anyen pou yo, se yo k pa t manje pwa, epi se yo k pral bay lapire. Nèg ki te manje pwa a, se ou k la pou bay lapire a jodi a. Pa gen blòf. Kòripsyon an, m te di l, se yon batay li ye, men batay sa pa bliye, pèp ayisyen k ap gade m la, frè m, sè m nan Machan Desalin ki devan m la. Fò n pa bliye, batay sa se pa yon batay m ka mennen pou kò m, paske se yon batay kote w lè w prezidan w ap goumen kont kòripsyon, lè kòripsyon an vire kont ou, se tankou se yon dyab ki rive sou ou, li pran tout fòm, li tounen koulèv, li tounen kochon, li tounen chyen, li tounen cheval, li pran tout fòm. Ede m. M konte sou nou. Sèl jan nou ka ede m, fò n kenbe tèt nou frèt. Paske batay la nou pral sezi lè nou kòmanse wè kalite ak kantite vòlè y ap mare isit. Men ede m. Ede m. Batay sa pa ka fèt nan tèt cho. Se yon batay ki pou fèt nan tèt poze. Yon batay nan tèt poze. Paske lè m te kanpe nan tribin Nasyonzini, mwen di ke peyi a pandan 10 an, de 2006 a 2016, gen 11 milya dola k depanse ladan l. Pèsonn pa janm pale de sa. M pa tande pèsonn pale de sa non isit. 11 milya dola wi. Nou konn, nou wè konbyen k fè 11 milya? M mande pou m fè 4000 kilomèt wout nan peyi a, jan nou wè m ap fè l la la a, avèk ekipman Leta, enjenyè Leta, teknisyen Leta, paske nou konn tout direksyon depatmantal yo gen ekipman deja. Nou konn konbyen kòb m bezwen? 600 milyon dola. Sa vle di, ann fè yon ti egzèsis, 11 milya mwens 600 milyon, rete 10 milya 400 milyon. Sa vle di 4000 kilomèt wout ka konstwi nan peyi a, epi se ti ke kòb la sèlman ke w touche. E lajan an sot depanse nan peyi a. Pèp la, se pou nou ouvè zòrèy nou pou nou tande. Jodi a mwen di l, mwen deside m kòmanse pale, paske si w pa pale, wòch a pale pou ou. Fò w pale pou konn jodi a nan kisa nou menm nou voye m nan. Nou voye m nan konba e m pare pou m batay, men m pa ka batay san nou. Si m pa genyen nou, lè m gade dèyè m pou m gade nou kòm sòlda, m p ap ka mennen batay sa a. Paske lit kont kòripsyon an, jan m di nou, li pran tout fòm. Tout fòm. Nou ka sezi tande moun ki pa t gen anyen a wè ak kòripsyon epi w tande woy entèl nan prizon. Paske pou kache lòt moun. Pa gen moun k ap kache kounye a. Tout moun nèt. Nèt! Depi w te nan sa k pa sa, dwèt long siperyè fouye nan kòb Leta, lajistis pral fouye je gade, lè rapò fin bay, pou yo konnen kot kòb la ye. Paske fò kòb pèp la, fò nou mete l pou l travay pou pèp la. Kòb pèp la pa ka rete pou l ap travay pou yon moun, kòb pèp la pa ka rete pou l ap travay pou yon gwoup moun. Pèp ayisyen, tout moun sou latè, tout pèp sou latè ap gade nou jodi a. Nan moman sakre sa a, ke n ap komemore jou ki raple asasina Jean Jacques Dessalines, papa nasyon an, gwo nèg sa a ki te rasanble tout pitit peyi a. Se sa m ap mande jodi a. Li, msye te rasanble Pétion, Christophe, Capois, Rigaud, Boyer elatriye. Li pa t konn ni sa k te nwa, ni sa k te wouj, men tout moun li wè k te ka batay, li te rasanble yo pou yo te ka fè Ayiti yon peyi ki lib, kote ke tout pèp sou latè ki te esklav vin lib depi yo met pye yo sou tè Dayiti. Se sa k fè anpil moun ki te sòti nan lòt kontinan, te vin chache refij ann Ayiti e ke nou pa t janm refize yo. Fòk nou voye yon lòt siyal pou ke lòt pèp sou latè ka respekte nou. Demokrasi pa danse kole ak anachi. Fòk lalwa sèvi tout moun kòm bousòl. Kote dwa pa w kòmanse, se la pa m fini. Moun k ap reflechi sou gwo kesyon enpòtan, moun k ap ekri, k ap anseye, k ap swaye moun, k ap fè rechèch, se jou pou nou koupe fache ak tout sa ki kenbe Ayiti nan mizè, nan divizyon, nan lahèn. Mwen lonje men m ba tout moun. M lonje men m ba nou yon lòt fwa. Yon lòt fwa ankò, ann nou mete men yo ansanm pou nou fè travay pèp la. Ann nou kenbe men ansanm. Chak tan pou n kraze peyi a, nou ini nou. Chak tan pou n konstwi l, nou divize. Ann on fwa ini nou pou n konstwi l. Lè pou n te touye Desalin, nou ini nou. On grenn fwa n te ini nou nan istwa peyi sa a, se te 18 me 1803, lè nou te pran desizyon pou n te bay peyi sa on drapo. E 18 me 1803 te mennen 18 novanm 1803, nou fè batay Vètyè, nou bat pi gwo lame k te gen nan epòk sa a. Depi lè sa a, se hing-hang, se divizyon, se trayizon, se mefyans, se asasine karaktè moun, se fè manti sou moun. Si w bezwen pouvwa, fò w gen yon pwojè de sosyete. Si w bezwen pouvwa, menm jan ak majistra a, senatè a k sot pale la, yon moun ki bezwen, pa egzanp, pou vin majistra Machan Desalin, se pou vini avèk yon pwojè sosyete. Pou pèp la konprann. Pou l di, men sa w pral fè. Menm jan majistra a m te vin la a ane pase, diskou majistra a te tèlman di, gon moun ki te mande m, èske se yon majistra de lopozisyon radikal ki te pale machan? Men m te konprann li. Paske, li menm kòm mè vil li, li wè li te gentan gen 2 zan manda, epi kouran ke l ap tann, li pa t jwenn kouran. Wout Lasous pa t fèt. Pa t gen teren foutbòl. Men jodi a, li ban nou yon diskou ki pi niyanse. Men li bay PM nan, m pa konn se yon ansiklopedi. Pwoblèm mwen wè premye minis lan gen jodi a sou Machan, si chak komin PM ou rive konsa, se sa yo ba w kòm pwoblèm, sa fò w mache ak trelè pou pran pwoblèm. Paske pwoblèm Machan an e PM m ap di w sa m kanpe dèyè majistra a. Mwen kanpe dèyè senatè a ki sot pale la a paske pwoblèm yo PM se pa sou Mas ni nan lalin yo ye, se sou tè a e pwoblèm yo se ann Ayiti e pwoblèm yo se nan vil papa nasyon an. Papa Desalin. Fòk yo rezoud PM. Pou yo rezoud PM se menm estrateji a. Nou pa gen gwo kòb. Nou gen dwa pa ka bay gwo kontra paske nou pa gen gwo lajan PM. Men nou gen dwa antre nou nan estrateji karavàn chanjman an, direksyon depatmantal Atibonit ki la a, paske majistra a mande m on wout ki gwo nèg anpil, wout Desalin, Sen Michèl la, wout la gwo nèg anpil e l difisil. M konnen etid la fèt. Wout ki pou konekte depite Pwofàn avèk ou la a, m vle pale de wout ki pou konekte Ti Rivyè Latibonit avè w. Mwen konnen gon pati ki kòmanse fèt. Men PM m pa konn si m ka tou pwomèt sa. Sa w panse PM? Menm lè nou poko, m poko ka pwomèt lòt gwo a, men ti piti a. Paske depite a la, men majistra a la. M ka tou pwomèt sa PM? Bon, sa vle di m gen oke premye minis lan. Moun Ti Rivyè k ap tande m la. Moun Ti Rivyè k ap gade m la. Nan gwo dosye ke majistra a sot bay la, wout Ti Rivyè, wout kolonyal Ti Rivyè pou rive Machan an, anvan 17 oktòb 2019 la, l ap fèt. Paske mwen menm, m tande anpil koze pale. Men mwen menm jodi a, se sou rezilta m chita. Sa vle di tout sa m te pwomèt, se pase m ap pase, travay ap fèt. Tout peyi a an chantye. Pa gon kote nan peyi Dayiti ou pa pase, ou pa wè yon traktè yon kote k ap travay. Paske peyi a gen pwoblèm wout, li gen pwoblèm kouran, li gen pwoblèm dlo. Se 3 gwo pwoblèm sa yo ki gwo pwoblèm de baz, san m pa bliye 15 mil sal de klas nou manke pou mete lòt 500 mil timoun ki poko ka al lekòl yo lekòl, san m pa bliye 122 seksyon kominal nan peyi a ki pa gen sant de sante, san m pa bliye dlo potab ki nan pil vil nan peyi Dayiti, nan wobinè moun yo pa gen dlo potab. Mwen sonje yo tou. Men, jan m di nou, gon sèl bagay ki enpòtan jodi a. Jan moun sa yo, m vle pale de ewo endepandans yo, Dessalines Legrand, Pétion, Christophe, Capois, Toussaint, lòt ewo nasyonal yo, yo konstwi fò Sitadèl, la Citadelle, yo konstwi tout fò nou wè la yo, nan zòn Machan Desalin. Yo te mete sou pye on bon jan lame. Lame endijèn, li presede nasyon ayisyèn nan. Anpil politisyen pa janm vle di pèp la laverite. Se pou sa m pran desizyon, m pran kouraj mwen a de men m remete lame a kanpe. Paske lame se pa zèv pa m li ye. Lame se pa zèv pa w li ye. Se lame ki mete nou la. Lame se manman nou. Lame se papa nou. Mwen konnen li pa fasil. Mwen konnen menm jan n ap ranfòse lapolis nasyonal la ki la pou pwoteje vi ak byen nou. Menm jan mwen di ke polis la ki gen 16 mil polisye jodi a, n ap travay pou gen lòt rekritman k fèt ladan l. N ap travay pou polis kominal la. Jan m te di, gen 572 seksyon kominal nan peyi a. Mwen ta renmen kite peyi a avèk omwen 3 polisye pa seksyon kominal. Sa vle di 1710 polisye anplis. Men, pou l fèt, jan m sot di l talè a, fòk nou kapab travay jodi a nan moman espesyal sa a pou pèp ayisyen an, tout kote nou ye, nan tout sa n ap fè, kèlkeswa orijin sosyal nou, an nou sèmante ankò devan Bondye, devan tout pèp la, nan memwa Jean Jacques Dessalines, ke nou koupe fache ak divizyon, ak diskriminasyon, ak eksklizyon sosyal, ak kòripsyon. Ansanm, an nou leve defi sa yo. An nou leve yo. An nou reveye pou nou pran konsyans ke si Ayisyen ki kite peyi a gen siksè nan lavi yo tout kote yo ale sou latè, li pa ta dwe difisil konsa pou nou modènize peyi a. Li lè li tan pou nou sispann goumen yonn ak lòt. Ki kote batay sa a pral mennen nou? Si nou mete men ansanm pou bay tèt nou opòtinite pou pwodui plis, pou kreye plis travay, pou enstitisyon yo mache, lamizè ap kaba pou pifò moun nan peyi a. Jenn yo ap gen espwa nan avni yo. Pa gen peyi sou latè ki ka devlope san wout, san dlo, san kouran. Pou nou ka konstwi bon jan wout, mete kouran nan vil ak nan vilaj yo, konstwi baraj irigasyon pou wouze tè ki pa ka genyen dlo yo, fòk peyi a gen lapè ak stabilite politik. Ayisyen toupatou, m ap mande nou pou nou rete vijilan, pa pran nan pwovokasyon ak entimidasyon k ap anpeche nou wè klè nan zafè batay kont kòripsyon an. Atoufè tout plim tout plimay ap chache pran woulib sou bon jan revandikasyon nou. Pa kite moun retire nou sou wout chanjman an. Bay manti, yonn pè lòt, p ap mennen nou ankenn kote. Batay kont kòripsyon an, se sèl mwayen nou genyen pou peyi Dayiti pran yon lòt direksyon. Nou ta renmen gen de. Pa gen de wout. Lit kont kòripsyon an. Batay pou lajan Leta pa fè wout kwochi, se li k ka mennen nou sou wout devlopman, wout chanjman. Paske frè nou yo, zanmi nou yo nan kominote entènasyonal la, lè yo pare pou ede nou, premye sa yo toujou gade, kisa nou menm nou ka fè pou tèt nou. Nou tout, nou se frè ak sè. Nou dwe chita plis sou sa ki ini nou, olye nou rete sou sa ki divize nou. Se pa t etranje, se pa t lame nan lòt peyi ki te vin touye Desalin. Se yon ti gwoup moun ki toujou pase enterè tout moun anba pye o pwofi de enterè pèsonèl yo. Se yon ti gwoup moun, jan nou wè nan zafè Petwo Karibe, yo soti pou ranmase l, pou pèp la pa jwenn jistis. PM pa bliye, pwojè nèg ki gen kòb nan men yo, gwo lajan kòmanse rantre ti monnen pèp la, PM ti lajan. Yo menm, se ti gwoup moun sa yo ki wè enterè pèsonèl yo, se yo ki te touye Desalin. Bay kou bliye, pote mak sonje. Nou p ap kite pèsonn tiye rèv nou jodi a. Rèv pou n konstwi wout nan peyi a. Rèv pou n klere 146 komin nan peyi a. Rèv pou n mete sistèm solè pou elektrifye 1 100 000 fanmi k ap viv nan seksyon kominal yo. Rèv pou n konstwi baraj irigasyon pou n wouze tè kote se bayawonn k ap leve. Rèv pou n fè drenaj nan vale Latibonit. Pèsonn p ap ka touye rèv sa jodi a. Bay kou bliye, pote mak sonje. Nou touye Desalin, men nou p ap kite nou touye rèv pèp ayisyen an. Paske rèv sa a, rèv ki pou mete peyi a sou wout chanjman an, rèv ki pou fè jenès la sispann kouri kite peyi a, rèv sa a, pa gen pèsonn k ap touye l. Pèsonn pa ka touye l apre Bondye, nou ban m pouvwa. Pèsonn. Viv pèp ayisyen, viv Ayiti, viv lespri zansèt yo, viv lespri papa Desalin, ke Bondye beni Ayiti. Vwala.